Bondye beni nou frè m ak sè m yo. Se yon gras, se yon favè Senyè a fè nou jodi a pou nou kapab la e pou nou kapab pale nan lè sa, nan moman sa. Gen anpil moun ki te la pandan semèn nan ki pase lavi a lamò, gen anpil moun ki te la pandan mwa, pandan ane a, men ki deja devanse nou, nou menm nou la, se yon gras, se yon favè Senyè a fè nou. Jodi a ankò yon fwa, nou salye w kèlkeswa kote ou ye sou latè beni k ap gade videyo sa, nou salye w nan non Bondye ki mèt lavi a, ki gen tout pouvwa. Jodi a, n ap pataje avèk ou yon ti konesans de la parole de Dieu, yon ti konesans de la Bible. N ap mande w ou menm ki gen plim ou, kaye w, swa yon kreyon, liv ou, chèche l pou w kapab note kèlke konesans n ap pataje avèk ou. Jodi a lè n ap gade atravè legliz yo, nou wè gon travay ki manke fèt. Alò daprè sa mwen menm mwen konstate. Ki travay li ye? Jodi a se vre gen moun ki fèt anndan legliz. Konsa tou gen moun se nan rara Bondye pran yo, gen moun tou se anba tounèl Bondye pran yo, gen moun tou swa ki te ougan, ki te ougan ki vin jwenn Kris la. Ebyen, gon travay ki pa fèt, ki travay li ye, se montre moun yo la parole de Dieu. Kòman la pawòl la li menm li repati, kisa ki la Bib, men kòman Bib la ye, men kisa ki la pawòl lan, men kòman w konprann li, men kòman w konprann li. Frè m ak sè m yo, jodi a, se vre anpil moun kapab gon Bib nan men epi yon chan desperans, men yo pa konn kòman Bib la li menm li dekòtike, yo pa konn kòman labib yo dechifre l, kòman l divize, kòman li repati. Ebyen, jodi a, n ap envite w gade, rete avèk nou pou kapab aprann un peu de la parole de Dieu. Epi nan fen videyo a tou, n ap pale w yon peyi ke ou kapab antre san viza. Ebyen pou retounen, w ap bezwen yon viza. Peyi sa a, w ap bezwen yon paspò ki gen sèlman 2 paj. Kèlkeswa moun k ap viv sou latè beni, li gen paspò sa nan men l. Ebyen, n ap pale w peyi sa a, ki kòman w kapab rantre, epi lè w ap sòti, kòman pou mete viza. Ann ale frè m ak sè m yo, n ap pataje avèk ou jodi a yon ti konesans de la parole de Dieu. Si yo ta poze yon kesyon, kisa Labib ye? An jeneral, gen moun k ap reponn Labib se la parole de Dieu. Wi, sèten, Labib se la parole de Dieu. Ebyen, kòman Labib li menm li repati, kòman Labib li menm li separe? Labib li separe an 2 grand pati. Premye pati an ki rele Ansyen Testaman, epi dezyèm pati an ki rele Nouvo Testaman. Kisa Ansyen Testaman an ye? Ansyen Testaman an, li pale nou de kòmansman lakreyasyon. Epi Nouvo Testaman an ki pale nou de finisman de la kreyasyon. Enben, lè nou pran Ansyen Testaman an li menm epi Nouvo Testaman an, anndan 2 grand pati sa yo, nou jwenn 66 liv. Nou pral di w kisa ki yon liv e nou pral pale w kisa ki yon chapit. E n ap pote anpil, anpil, anpil bèl pawòl pou ou. Ou menm ki te deja konnen l, ke Bondye beni w. Ou menm tou ki potko konnen l, ebyen rete avèk nou pou kapab aprann. Lè nou pale w de 66 liv, Ansyen Testaman li menm pou kont li, li genyen 39 liv. Kiyès 39 liv sa yo? Soti nan liv Jenèz, ki se premye liv de la Bib, pou rive nan Malachi, sa fè 39 liv li menm Ansyen Testaman li genyen. Nou te di w li gen 66 liv, nou ba w Ansyen Testaman ki gen 39 liv, ebyen Nouvo Testaman li menm ki genyen 27 liv. Lè w pran 39 ou plis li pa 27, sa fè total 66 liv Labib li menm li genyen. N ap avanse, anndan 66 liv sa a, nou jwenn 1100. 89 chapit. Ebyen, Ansyen Testaman li menm, li genyen 929 chapit. Epi, Nouvo Testaman li genyen 260 chapit. Lè nou pran 929, nou plis li pa 260, sa fè 1189 chapit Labib li menm li genyen. Antou li genyen 31173 vèsè. La a nou wè m pale de chapit, m pale de liv avan, epi m pale de chapit, epi m pale de vèsè. Ebyen, anndan yon liv, ou kapab jwenn plizyè chapit. Anndan yon chapit, nou kapab jwenn plizyè vèsè. Kisa m vle di pa la? Enben, anndan yon liv, si m kapab jwenn plizyè chapit, enben, n ap gade nan tout Labib, chapit ki pi long, nou jwenn li se nan Som 119 ki genyen 176 vèsè. Frè m ak sè m yo, jodi an, n ap envite w kapab aprann avèk nou la parole de Dieu, ki se yon pawòl ki p ap janm pase. Tè a gen pou pase, syèl la gen pou pase, bèl kay, bèl machin, tout bagay sa yo gen pou pase, men la parole de Dieu l ap toujou rete fèm, inébranlab. Se pou rezon sa, n ap aprann avèk ou jodi an un peu de la parole de Dieu. Anbyen, si yo ta mande nou tou, si m bay chapit ki pi long nan, anbyen fò m ta bay chapit ki pi kout. Chapit ki pi kout lan, nou jwenn li se Som 117 ki genyen sèlman 2 vèsè. Frè m ak sè m yo, mwen ba ou chapit ki pi long, ki se Som 119, ki gen 176 vèsè. Mwen ba ou chapit ki pi kout, Som 117, ki genyen sèlman 2 vèsè. Enben, si yo ta mande nou ki vèsè ki pi long nan tout 66 liv sa, ebyen nou jwenn li se nan liv Estè chapit 8 vèsè 9. Enben, si yo ta mande nou tou ki vèsè ki pi kout, tout moun, m panse, alò m pa di jeneralman, anpil moun konnen se Jan 11, vèsè 35. Ki sa l di? Alò, li di, Jésus pleura. An bon kreyòl la di Jezi kriye. Se sa nou jwenn nan vèsè ki pi kout la. Frè m ak sè m yo, jodi a se yon gran jou pou n kapab pataje avèk ou e konesans de la pawòl. Jodi a lè n ap gade pou n wè moun yo vrèman pa bay tan ankò e pou jan de fòmasyon sa yo. E m ap di w sa, menm lè w te yon te gwo kretyen e kèlkeswa jan w te ye a, si w pa patisipe nan etid biblik pou konnen kisa lapawòl ye, kòman pawòl la li menm li repati, ebyen, mwen menm avèk ou jodi a, gen yon pakèt bagay nou p ap kapab fin rive konprann yo. Fòk nou kapab chèche, fòk nou chèche mwayen pou nou kapab konprann lapawòl de Dye. Pou n chèche mwayen an, alò premyeman se pou n lapriyè, epi dezyèmman pou n tande òm de Dye yo. Jodi a, gen anpil, alò gen anpil legliz, anpil pastè, nou pa di tout an jeneral, jodi a, ta sanble yo plis, ta, lè yo ta renmen lè moun ap rele yo bishop, lè moun ap rele yo e gwo, gwo sesi, gwo sela. Men bay tan yo pou travay Bondye a ki pa fasil, pandan n ap pale avèk ou la, jan de fòmasyon sa yo, ou dwe konnen yo, paske se fòmasyon de baz sa yo ye. Se lè w konnen e konbyen liv Labib genyen, enben, lè yo di n ap fè yon lekti nan tèl liv, ou konnen, enben, si m soti, men ki kote l ye. Si yo pale m de Jenèz, m gentan konn se Ansyen Testaman. Si yo pale m de Levitik, Egzòd, m konnen se Ansyen Testaman. Si yo pale m de Matye, Lik, Jan, enben, mwen gentan konnen se Nouvo Testaman. Frè m ak sè m yo, e nan Nouvo Testaman an, Jezi Kris fè yon pwomès. Li di, l ale, l al prepare yon plas pou nou. Lè l fini, l a vin chèche nou. Li di si se pa t vre, l pa t ap di nou sa. Jodi a, mwen menm avèk ou ki la, n ap gade, gen anpil nèg, jodi a, swadizan ki gen legliz, yo ta plis renmen rete sou latè ke Jezi ta retounen. Yo ta plis renmen rete sou tè sa a ke pou Jezi ta retounen. Se sa k fè anpil ladan yo, yo pa preche levanjil retou de Jezi Kris la. Y ap ba nou levanjil sa pral miyò, y ap ba nou levanjil si w potko gon viza, rele pi fò, leve paspò w anlè, Bondye ka met yon viza pou ou. Enben, jodi a m ap di w, ann chèche levanjil de nanm. Si w rive yon kote ou pa, ou tande se pa la pawòl de Dye k ap pale, m ap di w sa ankò, se pa tout kote ou tande alelouya pou w mete kò w ladan l. Jezi Kris te gentan di sa. Matye 7, vèsè 21. Se pa tout moun k ap di Senyè, Senyè k ap antre nan wayòm syèl la. Frè m ak sè m yo, e nou te pale avèk ou de Ansyen Testaman epi Nouvo Testaman. Ebyen, nan Ansyen Testaman an, Bondye li menm, fè, Bondye kite pou n fè yon chwa. Frè m ak sè m yo, chwa sa a, sa pral depann de ou menm. Si w tande pawòl sa a, epi ou mete l an aplikasyon, enben chwa sa a li menm, se ou menm ki konnen ki sa w ap pran. Mwen menm, mwen pa ka di w sa w ap pran, paske Bondye fè nou, li kite tout moun avèk volonte yo. Ebyen, ki chwa l di pou n pran? Ki chwa sa a li kite pou nou, nou menm pou n chwazi? Li te gen dwa fin kreye nou, di, bon, e mwen k kreye nou, se mwen k mèt syèl la, mwen k mèt tè a, se mwen pou n adore. Wi, l di sa. Men, li kite w avèk volonte w pou w kapab fè sa. Kisa, ki chwa l kite? Pandan w ap tande m nan, ou kapab pran Bib ou, w ap mansyone, w ap antoure e referans sa m ap ba w la. Alò sa se nan Ansyen Testaman an li kite pou n fè yon chwa. Chèche avèk mwen nan Detewonòm chapit 30 le vèsè 15. Kisa l di? M ap li pou nou. Si w gen Bib ou kapab ouvri Bib lan e si w pa gen Bib tou, m ap ankouraje w chèche yon Bib pou w kapab etidye lapawòl de Dye kapab itil ou. Ann ale, ki sa l di? Detewonòm chapit 30, le vèsè 15. Gade, jodi a mwen mete devan nou lavi ak benediksyon yon bò, lanmò ak madichon yon bò. Se nou ki pou chwazi. La a, nan Ansyen Testaman, Bondye kite yon chwa pou n fè. Tande sa l di wi. Li mete lavi ak benediksyon yon bò. Lòt bò a, li mete lanmò ak madichon nan lòt bò a. Li di se nou menm ki konnen sa n ap chwazi. Amèn, alelouya. Ebyen, nan Nouvo Testaman an tou, nou te pale avèk sou de grand pati, ebyen, nan Nouvo Testaman an, la li fon pwomès. Si m te pale w de Ansyen Testaman li menm, Bondye te kite pou n fon chwa, ebyen, la li menm, nan Nouvo Testaman an, li fè yon pwomès. Ann gade avèk mwen nan liv Apokalips chapit 2 oubyen nou te kapab rele Revelasyon chapit 2 vèsè 17. M byen di nou wi, nan Ansyen Testaman an li kite pou n fè yon chwa. Epi lè n rive nan Nouvo Testaman an, li gon pwomès li fè la. Ann ale avè m. Revelasyon chapit 2 vèsè 17. Se pou moun ki gen zòrèy pou yo tande, tande sa Lespri Bondye a ap di legliz yo. Tout moun ki va goumen jouk yo genyen batay la, m M a ba yo lamàn ki kache a. M ap ba yo chak yon ti wòch blan ak yon lòt non ki ekri sou li, yon non pèsonn pa konnen, esepte moun ki resevwa l la. Alò, m panse nou li pou an kreyòl. Alò, m pa konnen Bib ki nan men w lan, menm si se yon Bib franse. Alò, ou kapab chèche l, oubyen si w vle li l tou an kreyòl tou, ou mèt chèche l. Revelasyon, chapit 2, vèsè 17, oubyen Apokalips, chapit 2, vèsè 17. Frè m ak sè m yo, jodi an, n ap viv nan dènye tan. Se vre, nou t ap pataje avèk yon ti konesans de la Bib e an menm tan tou, n ap ankouraje w, ou menm ki nan vi a, ki poko aksepte Jezi. Ebyen, frè m ak sè m, Jezi renmen w. Ou te mèt te gen kèlkeswa non w te genyen. Ebyen, depi w pa gen Jezi, se 0 plis 0 egal 0. Jezi menm di, ou ka fèt san li, men mouri san Kris, pito w pa t fèt. Sa vle di, gon piga k pare la. Ebyen, m t ap pale avèk nou talè a, yon peyi ou kapab rantre ladan ni san viza. Men lè pou retounen, w ap bezwen viza. E m te pale w, paspò w ap bezwen an, li gen sèlman 2 paj. Fè yon ti reflechi pou nou pale de peyi sa. Jodi a nou gade pou nou wè gen moun k ap chèche viza Lafrans, viza Etazini, viza Kanada, viza Chili, viza tout kote nan mond lan. Ebyen, se vre ou kapab gon viza nan men w, ou fè le tour de la tè. Men, kote sa m ap pale avè w la, peyi sa, ebyen, viza sa, si w pa genyen l, ou mèt tande w ap antre nan tout peyi. Men, peyi sa, ou p ap ka antre ladan l san viza sa. Jodi a, ou kapab tande viza ap koute 3 450 dola ameriken, 250 jiska 500, alò m pa konnen pri l nòmal. Men, viza sa m ap pale w la, viza sa pa pou vann. Se yon viza, se yon kado pou tout moun ki vle. Ebyen, paspò mwen di w k ap gen 2 paj lan, talè m te byen esplike w nan kòmansman videyo a. Paspò ayisyen yo gen 32 paj, e gen lòt paspò ki gen 60, 70, 66 paj. Ebyen, pou w antre nan peyi sa, w ap ou gon paspò ki gen sèlman 2 paj. Ki paspò paspò sa ye? Ebyen, paspò sa, se tout moun k ap viv, tout moun ki sou bout tè beni sa. Kèlkeswa kote w te ye nan mond lan, enben paspò sa, ou deja genyen l. Lè n pale paspò a gen 2 paj lan, nou te di w lè w ap rantre, ou p ap bezwen viza, men lè w ap retounen, fòk ou gen viza paske peyi sa ou pral rantre a, depi w pa gen viza sa sou paspò sa, ebyen ou p ap kapab rantre, w ap rete deyò. Enben kisa paspò sa ye? Paspò a, se ou menm k ap viv. Gen moun ki t ap tann ki kote peyi sa ye, yo ta renmen vizite l, anpil moun ta renmen vwayaje. Moun nan tande l ap antre nan yon peyi san viza avèk yon paspò 2 paj. Anpil moun ta renmen fè eksperyans vwayaje. Gen moun ki di l pa, gen moun ki pa bezwen peyi etranje pou l vin viv, men l ta renmen vizite pou l wè e ki kòman e peyi sa yo kapab fonksyone, ki jan de devlopman ki gen nan peyi sa yo, paske l ap gade nan televizyon avèk lè w ap gade a de jou, se pa menm bagay. Enben, paspò sa a, mwen di w ki gen 2 paj la, se tout moun k ap viv sou latè beni, enben paspò sa a, se lavi w. Lè w te antre nan mond sa a, ou te vini sou tè sa a, ou pa t bezwen viza sa a. Enben, pou w retounen frè m, sè m yo, w ap bezwen viza sa a. Mwen di w ankò, viza sa a li menm, li pa pou vann. Ou te mèt te gen gwo lajan, viza sa pa pou vann. Ou te mèt te gen gwo relasyon, viza sa li pa pou vann. Se yon kado pou tout moun ki vle. Ebyen, si paspò a gen 2 paj, si w entelijan, w ap gentan santi ki paspò paspò sa ye. Lè nou pale w paspò a gen 2 paj, se lavi w. Lè w t ap vini sou tè sa a, anbyen, ou potko konnen Jezi. Anbyen, viza sa li menm, se Jezikri de Nazarèt la. M te pale avèk ou talè a, kote Letènèl li menm, li te di l pral prepare plas la, lè l fini l a vin chèche nou an. Anbyen, kote sa a, kote sa a, ou p ap kapab antre san viza sa a. Enben, viza sa a n ap pale avè w la, se Jezikri li menm ki viza a. Lè w te vin nan mond lan, ou te vin sou tè a, ou fèt, ou potko konn Jezi. Pandan w ap viv, ou ka vin konnen Jezi. Ou ka aksepte Jezi. Men depi nan vant, menm lè manman w te gwo dam misyonè, ou pa ka soti nan vant manman w ak tout viza sa a. Non. Manman w ap pale w de viza sa a k ap mennen w nan peyi sa a. Papa w ap pale w de viza sa a k ap mennen w nan peyi sa a. Men fèt avèk viza sa a, menm jan w wè manman vwayaje, li fil pou pitit, enben li pran, li citizen, enben li rantre tout pitit sa yo, enben la li menm li diferan. Se vre, manman an kapab gwo dam misyonè, gwo manm koral, papa w kapab gwo pastè, gwo dyak, enben, paspò sa a, ou genyen l deja. Wi, ou genyen paspò a, paske ou fèt. Men, viza a, pou antre kote sa a, enben, se ou menm ki pral chèche l. Se ou menm k ap dakò pou pran l. Manman w ka ankouraje w pou pran viza a. Komite a ka ankouraje w pou pran viza a. Men ba ou viza a, y ap ba ou l se vre. Men pou eritye l, si papa m te genyen l menm jan papa m t al Etazini oubyen Lafrans, Kanada, epi l fil pou mwen, li ban mwen rezidans. Anbyen, la l diferan. Viza sa a, se Jezikri de Nazarèt la. Lè w te vin sou tè sa a, ou potko konnen Jezi, ou pa t fèt avèk Jezi a, anben, ou pral resevwa Jezi, anben, kote sa a, se la ou pral resevwa viza sa a, sou paj paspò a. Lè m te di w paspò a gen 2 paj, sa vle di yon paj kote ou te nan yon mond, ou vin nan yon lòt mond, paske lè ou fèk fèt, ou sot nan yon lòt mond, ou vin nan yon lòt mond. Nou konprann byen sa m ap di an? Sa vle di, yon fi ki ansent, l ap pote yon bebe, lè l anndan, anbyen li gen tout kalite danje ladan l. Yn fwa ke bebe sa fin sòti, anben l vin konn yon lòt mond. La, ou fèt, ou pa bezwen viza sa. Men pou w retounen, w ap bezwen viza. Kòman w ap retounen? Anbyen, nou konnen se pase n ap pase sou tè sa. Se pèleren nou ye. Pase n ap pase. Lavi nou, n ap gade moun sou latè tankou lafimen. Lè m di lafimen, ou kapab gade kounye la a, ou wè lafimen an. Men nan yon moman, ou pa wè lafimen ankò. Enben, lavi nou se konsa l ye sou latè. Se pase n ap pase, se de pasaj nou ye, se pa la a nou vin rete. Se sa k fè, jodi an m ap di w, paspò a se ou menm, se lavi w. Ou te vini nan mond sa a. Ou pa t gen viza sa a, men ou pa ka retounen. Lè m di w te vini an, ou fèt. Enben, si w mouri, ou pa t mete Jezikri kòm paspò, kòm viza sou paspò a, enben, peyi sa a, kote l di l pral ba yo yon ti wòch blan avèk yon non ki ladan l. Pa gen moun ki gen non sa a sou latè. Sèlman moun ki pote l la. Frè m ak sè m yo, pwomès sa a, moun ki te mouri ki potko konn Kris yo, enben yo deja pèdi l. Ou menm jodi a k ap tande m, k ap gade m, ou gon chans ankò. Menm lè w te sou kabann lopital, yn fwa ke ou gen soufre de vi, souf la poko koupe nan ou, enben ou gon vòl de fas pou fè. Pa di wa gen tan. Mwen di w lavi nou menm sou latè se tankou lafimen. Pa di wa gen tan. Demen se pa pou ou, se sa chan di. Viv jodi a tankou yon dènye jou. Anplwaye talan ou yo byen, nou tout va jije alafen. Frè m ak sè m yo, ou pap gen, ou pap, ou pap gen ekskiz devan Dye, devan Jezikri kòm avoka. lè ke ou pral di, m pa t konnen pawòl la konsa. Se sa k fè n ap ankouraje w. Jodi a, lè n ap gade atravè tout rezo sosyo yo, depi se sa k ap bon pou lavi nou, nou refize yo. Nou pa tande yo. Se zen. Bagay k ap mete nou nan esplike, anbyen se li menm nou plis gade. Frè m ak sè m yo, an nou bay lapawòl Bondye valè. Jodi a, ann fè yon vòldefas. Jodi a, pa di men sa pastè sa ap fè. Non, m pa pral, e pa li sèlman gen legliz. Mete jenou w atè. Di, Senyè, tanpri, mwen vle swiv ou. Mwen vle mache avèk ou. Men tanpri, oryante m yon kote k ap ban m pawòl pou m chanje a. Pawòl k ap mennen m al jwenn ou an. Tanpri, Senyè, montre m ki bò. Li menm, li kapab oryante w ki kote pou w ale. E Labib esplike, pa gen anyen ou mande Bondye li pa ba ou l. Kèlkeswa sa w mande a, l ap fè l pou ou. Jodi a, nou plis wè gen evanjelis sipèsta, gen pastè sipèsta, gen adoratè sipèsta. Anbyen yo plis ap chèche pou moun rele yo bishop ke pou yo vin jwenn pèp la. Jodi a pou gen fidèl pou l wè prezans pastè a, se pa yon bagay ki fasil. Anbyen m ap di w sa, pastè, pran responsablite w pou montre pèp la chemen an. Se gadò w ye. Pèp la se mouton an. Anbyen, lè bèt devoran yo ap vini sou mouton sa yo, ou dwe kanpe, paske se bèje pou kouri dèyè bèt devoran sa yo. Se sa k fè, si Bondye pa rele w, pa mete tit sa a sou tèt ou. Se pa yon travay ki fasil. Li gen anpil danje. Jodi a, lè n ap gade sa k ap pase nan legliz, anbyen, sa vin fè anpil moun vin defye, anpil moun vin pa kwè. Anben, ou menm ki kenbe levanjil la nan men w, kòm yon zouti, kòm chemen an. Menm jan Jezi Kris di, li se lavi, li se chemen, lavi e laverite. Pèsonn p ap ka al jwenn Papa si li pa pase pa li. Frè m ak sè m yo, ou p ap fè levanjil pou pastè, ou p ap fè levanjil pou dyak. Abye, mete konfyans ou nan Bondye, etidye Labib pandan pandemi sa a. Pastè, dyak, kot fidèl yo? Humm? Kote fidèl yo? Ki aktivite nou fè pou yo? Se vre, nou gade wè tout bagay ap fonksyone, mache ap fonksyone, mall ap fonksyone, anpil bagay ap fonksyone, biznis ap fonksyone. Ebyen, legliz jiska prezan la, gen peyi ki poko bay otorizasyon, gen kote yo bay se 25 moun, gen kote yo bay se 50 moun, sa depan de gwosè legliz kote ou ye a. Anben jodi a, moun sa yo ki nan men nou an, kisa n fè avèk nanm yo? Konbyen nanm ki deseche? Konbyen nanm ki deja ap deperi? Se vre legliz la ka fè pen, men ou kapab fè yon fòmasyon pou yo. Ann kenbe, nou pap lage. Jodi a, n ap gade sa k ap pase nan legliz, bagay ki bay tèt chaje. Gen pastè ki gen madanm, yo gen mennaj. Anndan legliz Bondye a. M ap di w sa. Si w pa dakò pou chanje vi w, anben w gen yon epe k pandye sou tèt ou. Si w dakò, ou tande, anben Bondye li menm, li va padone w. Paske pa gen peche li pa padone. Men pa fè l ankò. Jodi a, frè m ak sè m yo, madan pastè, madan dyak, manm legliz, direktè koral, an nou tout mete men nan pat la pou n fè travay la. Ede moun sa ki poko konnen lapawòl la. Montre yo chemen an. Konsa, lè Jezi Kris li menm li retounen, li kapab pran nou pou n al chante avèk li, Ozana, Ozana o pli wo dè sye. Frè m ak sè m yo, Pran bib ou. E sa k fè m ap mande nou, kèlkeswa lang ou pale a, si se kreyòl ou pale, chèche bib kreyòl ou pou w kapab konprann lapawòl. Si se fransè ou pale tou, m pa gen pwoblèm avè w, ou kapab pran bib ou. Etidye lapawòl. Etidye lapawòl. Li te di nan dènye tan an, tout bagay ap vin difisil. Frè m ak sè m yo, pa gen tan k ap miyò ankò. Pa gon demen k ap miyò ankò. Li te di nan dènye tan an, tout bagay ap difisil. Ke Bondye beni nou.